M ap ban nou yon ti feeling. Gen moun ki gendwa pa rekonèt zòn sa a, paske gen anpil moun ki pèdi Flaman deja. Gen moun ki konn sot lòt kote, yo pral lakay yo, yo pèdi. Wout sa a, se pandan wout la yo louvri l, li ranbleye, n ap soti Ka Siril. N ap mache vè Aranya. Viv li avè m. Nou soti Ka Siril, men koub la. Nou sonje koub kote k te genyen wozo, te gen anpil dlo, anpil labou, gwo kamyon konn kole. Ebyen, se nan zòn sa a nou ye la. E moun ki sonje wozo yo, ebyen, wozo yo se pa pou ryen yo la. Pase nou menm moun Flaman, nou se wozo. Nou pliye, men nou p ap kase. Lè nou vle fè yon bagay, nou fè l. Menm si se ak zong, menm si o pri de sakrifis, nou fè l. Lè nou vle fè yon bagay, n ap fè l. E se konsa, n ap pèmèt ou viv plenn nan, lè l fin ranbleye a, kòman sa ye. Nou mèt gade, gen moun ki bliye, tèlman te gen yon seri de gwo twou labou, gen yon seri de gwo koze. Eben, men ni, men ni, sa se kote kamyon toujou kole yo. Se kote si gen yon antèman, gen yon maryaj, fò w voye de kamyon al vide, al vide la pou ka machin ka pase. Jodi a, men kòman li ye. E fò nou di, e pa tretman entegral la sa non. Direktè lari ap vin sou li wi. Gen kèk pwen misye ap vin avèk ekip li pou vin trete. Pa egzanp, nan koub sa, nou konnen te gen anpil pye kokoye, nou te oblije rache anpil ladan yo. Se nan koub kote gwo twou yo konn ye a, kote ki te gen wozo a, youn nan kote ki te pi difisil nan plenn nan. Donk se li nou gen la a. N ap vanse. N ap vanse toujou. Wè, la a, se pou n ap, nou pral rive Ka Anya. Paske nou te oblije teknikman kòmanse ranbleye apati de Ka Siril. Nou ranbleye apati de Ka Siril pou n vin Ka Anya paske sit kote n ap pran ranblè a, se tou prè Ka Anya li ye. Nou te vle fè l konsa, de tèl sòt ke kamyon an ka fè le plis de vwayaj posib san zankonbrman. Mezanmi, ann bat bravo pou pitit Flaman yo. Leta ayisyen, nou menm ki gen pou responsabilite akonpanye pèp sa a, moun Flaman voye yon bèl leson ba nou. E lòt moun ki nan lòt kominote yo, ki gen volonte ak detèminasyon menm jan ak moun Flaman yo.